Tout boul sen pou mwa mas 2026, kòman nou ye tout fanatik boul sen yo, tout ekip boul sen ki toujou rete konekte ansanm avèk nou ki pa janm lage nou. Ebyen zanmim lè nou rive nan dat sa a zanmim ki se 2 e 5 mas nap genyen sen chal zanmim. Ebyen fanatik mwen yo gade boul yo byen, gade maryaj yo zanmim kap pase la a zanmim pou fèt sen chal fanatik mwen yo. Pa bliye si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa w tonbe sou paj sa nap diw abòne, like, pataje paske se la wap jwenn tout videyo boul sen yo zanmim. Ebyen 7 mas nap genyen sen felisit kap fete boul li se 33 10 82 zanmim. Ebyen lòt boul nap genyen ki parèt nan liy ni tou zanmim oubyen boul ki parèt nan maryaj li, liy yo se 87 50 ok se boul sa t parèt nan liy ni. Ebyen zanmim nou pral pase nan loto 3 chif ansanm avèk maryaj men pa bliye zanmim fòk ou abòne fòk ou like fòk ou pataje. Maryaj se 10 82 33 50 se maryaj sa yo nap gen loto 3 chif li se 582 zanmim. N ap avanse avèk lòt sen n ap gen k ap fete pou mwa mas 2026 la. Nou gen fèt Sen Franswa k ap fete. Boul li se 82 91 59. Ok, sa se boul w ap genyen pou jwe pou fèt Sen Franswa k ap fete 9 mas 2026. Liy se 43 03 02 zanmim w ap genyen nan liy ni zanmim pou jwe. Epi fanatik mwen yo, aprè nou fin pran Sa yo zanmim nap gen maryaj la ki se 91 pa 59 82 pa 59 zanmim nap fè pou sen sa a zanmim. Nap avanse fanatik mwen yo avèk lòt sen nap gen ki pou fete pou mwa mas la ankò nap gen fèt sent Lwiz kap fete nan dat sa a ok lap fete 15 mas boul li se 35 62 ok sa se 2 boul ou kapab plis peze sou yo ok. Sa se sa yo ki egzakteman boule. Loto 3 chif li se 135. Pa bliye tou, lè n ap jwe fòk nou jwe refè. Ou menm ki Etazini ki bezwen jwe bòlèt, w ap kontakte la famille Bòlèt nan plis 1 954 534 09 67 di se San Fwontyè ki voye w zanmi m. Pa bliye zanmi m, n ap gen 35 pa 30 ok se maryaj Sent Lwiz n ap jwe 15 mas zanmi m ok lè nou fin frape pou Sen Lwiz zanmi m. Lòt sen nou pral gen k ap frape ankò se Sen Patrik k ap fete 17 mas 2026 fanatik mwen yo. Boul li zanmi m se 17 83 92. Tout moun nèt tape dwèt men nou nan bouton s'abonner a, pataje videyo sa zanmi m. Pataje videyo a, j'aime videyo a, kite yon kòmantè pozitif pou nou. Loto 3 chif pou Sen Patrik se 0 17 zanmi m. Ok liy zanmi m w ap jwe 52 67 nan liy ni zanmi m. N ap avanse avèk lòt sen n ap gen k ap fete ankò fanatik mwen yo. Ebyen zanmi m, e pa bliye maryaj li tou zanmi m se 17 pa 67, 17 pa 92. Ok, nou pral pase nan lòt sen nou genyen k ap fete pou mwa mas la toujou. Lè nou rive zanmi m e 19 mas, n ap genyen Sen Jozèf. Sen Jozèf pa bay bann boul, Sen Jozèf bay yon grenn boul ki se 19 91 fanatik mwen yo. Lè nou fin pran 19 91, n ap gen loto 3 chif pou nou fè pou fèt sen sa a zanmi m ki se 919 zanmi m. Ok, pa bliye fanatik mwen yo, abòne, like, pataje tout moun nèt an jeneral, kite yon kòmantè pozitif pou nou. Chak moun ki tonbe sou videyo sa a, ede nou pataje videyo a zanmi m, abòne ansanm avèk chanèl la, ansanm avèk paj w ap gade videyo a. N ap avanse avèk lòt sen n ap gen k ap fete zanmi m pou mwa mas 2026 la fanatik mwen yo. Lòt sen n ap genyen k ap fete zanmi m, n ap genyen Sen Katrin k ap fete 24 mas. Boul li se 33 36 93. Sa se boul w ap genyen pou jwe zanmi m. Ok, pou fèt Sen Katrin. Apre sa, loto 3 chif li se 166 562 333 zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, Liy ni zanmi m se 66 62 80. Sa se boul ki parèt nan liy ni zanmi m. Ok. N ap avanse fanatik mwen yo e ansanm avèk maryaj li ki se 66 93, 66 80, 62 pa 93 fanatik mwen yo. Apre sa fanatik yo, nou pral tonbe nan lòt sen nou genyen k ap fete pou mwa sa a toujou zanmi m. N ap rive 30 mas. Ok, lè nou rive 30 mas, sa se dènye sen k ap fete pou mwa a zanmi m. Ok, boul li se 30 98 36. Ok, sa se boul n ap gen pou nou jwe pou fèt Sen Amede. Loto 3 chif li se 145 zanmi m. Ok, 145 090. Ok, sa se pou loto 3 chif li fanatik mwen yo. Nan liy li zanmi m, n ap genyen 45, 90, 18. Sa se boul ki parèt nan liy li zanmi m. Maryaj li zanmi m se 45 pa 98, 18 pa 90 fanatik mwen yo. Pa bliye tout moun nèt an jeneral, nimewo VIP nou se 48 95 73 07 ou menm ki vle fè pati de VIP a. E abòne, like, pataje pou pa janm rate okenn videyo boul sen n ap gen pou n pote pou ou zanmi m.